Pou ki rezon n panse legliz ta dwe evite fè foto patikilye ki vin nan sèvis yo e difize yo sou paj yo? Oubyen fè gwo plan sou moun ki vin nan sèvis yo pandan ke yo ap asiste a sèvis la e difize yo nan live sèvis yo? M te di w m ap fè foto. M te di w m ap fè foto. Mèsi paske w ap swiv kontni nou yo. N ap kontinye seri sou refleksyon itilizasyon legliz yo fè de rezo sosyal yo, avèk yon opinyon jodi a ki konsidere yon abitid ke anpil legliz genyen de nos jours nan fè foto moun ki vin nan sèvis yo e pibliye sou paj legliz yo, oubyen nan itilize de gwo plan de moun ki ap asiste sèvis yo pandan ke yo ap priye oubyen pandan ke yo ap manifeste, yo ap pale an lang, y ap kriye petèt nan live sèvis la ki ap pase a. E n panse se yon abitid ki kapab fè tò avèk legliz plis ke kapab pwofite legliz. Nou pral esplike poukisa. Toudabò, mèsi avèk tout moun ki te gade dènye videyo ke n te fè sou danje ke legliz ayisyen ap konfwonte avèk siksè ke yo genyen sou rezo sosyal yo. E mèsi a patikilyèman avèk legliz ki gentan pran an konsiderasyon rekòmandasyon nou yo. Nou wè genyen legliz ki deja retire enfòmasyon sou ofrann yo ki te an pèmanans sou ekran yo e mete yo sèlman nan moman ke ofrann ap fèt nan sèvis la. Ok, kounye a poukisa ke nou panse ke se pa totalman bon bagay ke legliz yo fè foto moun ki vin nan sèvis yo e mete yo sou paj yo? Alò la nou pa pale de plan laj ki konn fèt kote ke gon baleyaj sou asanble a, oubyen de gwo lòt plan laj ki konn fèt tou ke moun yo pran moun yo de do e ke yo pran chè la de fas. E nou pa pale non plis de chè la, de moun ki sou chè la, de moun k ap dirije sèvis, moun sa yo de fèt, li gentan klè ke yo menm yo se de patisipan e ke yo dwe parèt nan difizyon yo. Men n ap pale de manm ki vin asiste sèvis la, manm legliz la oubyen yon vizitè ki vin asiste sèvis la, ki chita nan asanble a, ki ap viv sèvis la, ki vin pase yon moman avèk Bondye, e ki vin jwenn imaj li ki vin soti sou rezo sosyal yo nan dimanch aprè, okou de semèn aprè sèvis la, oubyen nan moman an menm, si sèvis la li an live. Anvan ke m pataje refleksyon m sou rezon daprè mwen legliz la dwe evite fè sa, ban m fè yon ti reflechi, ki avantaj ki genyen lè legliz yo itilize imaj moun yo e fè foto yo e pibliye annapre. Premye rezon ke m jwenn se ofri yon varyete sou kontni ki soti sou paj la, sa vle di sa bay yon kontni siplemantè pou legliz la e kidonk kapab angrene angajman sou paj la. Ok. Lòt rezon posib se konstitye yon ensitatif pou de moun pou yo kapab vini asiste a sèvis la. E sa souvan fèt lè ke moun nan asosye moun ki vin nan sèvis la avèk legliz la li menm. Tankou si moun nan genyen entèl ke li respekte, ke li konnen byen e ke li wè li ale nan tèl legliz, li menm li ka anvi ale nan tèl legliz tou. Oubyen lè l wè tèl bèl imaj de yon bagay ki te fèt nan legliz la, li menm tou li anvi ale nan legliz la. Kidonk, nou kenbe de pwen pozitif sa yo, ki se ensite lòt moun vin legliz la, oubyen kreye kontni pou paj legliz la kapab grandi plis. Kounye a, ann gade pou ki rezon pratik sa li kapab gen enkonvenyan tou. Anvan tou, fò m di ke videyo sa, li pa fokis sou aspè legal kesyon an, paske de pwendvi pa nou, nan yon legliz ki se yon kote piblik ke moun ale, pa gen yon espektatif de vi prive. Sa vle di ke apriyori, yon moun ki ale nan yon legliz e ki chita nan yon asanble, pa gen yon pwoblèm legal ke fotograf legliz la pran foto pandan ke w nan asanble a e mete sou paj legliz la. Sesi di, byensi, n ap pale de lefèt de pran foto moun nan e mete a. Nou pa pale de nati foto a. Nati foto a kapab fè gen de lòt rekou ki kapab genyen, e se pou sa ke nou pa vle antre nan detay nan diferan kesyon dwa a limaj avèk dwa a vi prive, paske depandaman de moun nan, depandaman de nati foto a, depandaman de kiyès ki nan foto a tou, si se yon minè, gen de rekou ki kapab genyen. Men n ap pran aspè jeneral la, ke yon moun ki ale nan yon legliz e ki chita nan yon legliz, fotograf legliz la fè foto w, apriyori pa gen yon pwoblèm ki poze nan sa legalman. Nou ka diskite plis an detay de diferan aspè dwa a limaj yo nan kòmantè yo, men videyo sa pa yon videyo sou dwa a limaj an swa. Ann konsidere lòt aspè yo ki mennen a premye pwen ki daprè mwen fè ke se pa yon egzèsis ki trè enteresan anndan legliz yo. E sa konsène respè entimite moun ki vini nan sèvis yo. Yon moun ki vini nan yon sèvis, li vini prensipalman pou vin pase yon moman avèk Bondye. E moman sa a, lè menm lè ke nou tout nan asanble a ansanm, se de moman ki ap viv endividyèlman tou. Pandan moman adorasyon yo, nan moman priyè yo, nan moman mesaj yo, sa vle di resanti moun yo, yo diferan endividyèlman. E lefèt ke moun nan legliz la, sa pa vle di ke pa gen dwa entimite moman sa a ke l ap viv ansanm avèk Bondye nan mitan asanble a. Sa m vle di pa la, yon moun ki anndan legliz la e ki ap adore a ti-tèt, ki ap priye, oubyen ki emosyonèlman ap montre de bagay avèk ekspresyon vizaj li, se pa de moman nesesèman ke moun nan anvi pataje avèk tout moun nèt, sa ki rive lè yon moun pran imaj la e ke w mete l sou rezo sosyal. Yon moman, pa egzanp, kote moun nan ap priye, kote moun nan ap pale an lang, kote moun nan ap manifeste, oubyen alenvès, yon moman kote ke moun nan distrè nan asanble a. kote ke moun nan ap fimen, jan n konn di legliz lè l pèdi nan pawòl yo. Se de moman ki te ka jis pase konsa, men ki ka vin viral pa rapò avèk jan yo sanble ensolit oubyen jan yo sanble sansasyonèl sou rezo sosyal yo, e moun ke legliz la pran nan moman an e ke yo difize a, apriyori li pa konsantan ke imaj sa difize si yo pa t mande l pèsonèlman. E nan ka yon live, se sur le moment ke moun nan jis pran moun nan paske li wè ke se yon imaj ki parèt enteresan pou difizyon an e li mete l pou gran piblik la. E la nou panse gen yon vyolasyon de entimite sa ke moun nan genyen avèk Bondye. Nan ka yon priyè, pa egzanp, moun nan ap priye, li pa oblije ap di de bagay ke tout moun anvi tande oubyen ta dwe tande. Men kameramann ki pre li a kapte moman sa e sa l ap di yo kapab vin retwouve yo piblik. Yon moun k ap kriye gen dwa se yon moun k ap travèse yon moman nan lavi l ke pa anvi etale sou lavwa piblik. Pou li menm, kote ke l chita nan asanble a, li jis ap kriye devan Bondye. Men se moman sa fotograf la pran e ke li mete sou paj Facebook la e se yon foto akoz de sansasyonalis li ka rive trè trè lwen. E la nou nan kesyon etik sijè a kote ke legliz yo pa ta dwe ap eksplwate de moman konsa san konsantman moun nan. Sa se yon premye rezon ke nou idantifye. Dezyèm rezon an, m ap pran rezon ki pi trivyal pa rapò avèk rezon sa ki parèt pi serye, e li konsène presyon ki genyen sou aparans moun yo, lefè ke legliz yo kounye a an pèmanans ap mete foto yo oubyen mete imaj yo sou rezo sosyal. Lontan lè n te konn al legliz, gen de jou dimanch ke nou leve, nou ale legliz, men nou pa totalman fre. Nou konnen ke nou abiye, n ap rankontre de twa zanmi legliz la, epi n ap prale lakay nou, epi dimanch pwochen n ap ratrape nou. Kounye a se yon liks ke nou pa ka fè a rezo sosyal, paske mete yon presyon pou nou toujou fre, paske a chak moman aparans nou pral imòtalize sou rezo sosyal la. E pa sèlman moun konn kotwaye legliz yo ki ap wè li, men se tout moun nèt, potansyèlman dè dizèn, dè santèn de milye de moun ki kapab jwenn imaj sa. Donk sa mete yon presyon ke nou dwe toujou 9 sou 10, 10 sou 10, alòske nòmalman nou konn fè ti 6 sou 10 nou, ti 7 sou 10 nou byen alèz e nou ratrape nou, nou varye bagay la. Yon lòt aspè nan aparans sa, se reyitilizasyon teni nou yo. Donk lontan ou te konn mete yon rad, epi nan 3 dimanch aprè, ou remete rad la. Men kounye a avèk foto sou rezo sosyal yo, foto yo imòtalize teni ke nou genyen yo. Sa rann nou pi retisan a reyitilize yo. Se yon pwoblèm se atis ki te konn genyen lontan, kote ke yo pa ka reyitilize rad yo paske moun gentan abitye avèk rad yo, kou yo mete l yon kote, y al chante yon kote paske foto yo rete. Men kounye a avèk rezo sosyal yo, tout moun ki al legliz yo se de atis ke yo ye, paske foto yo, imaj yo imòtalize sou twal la. Nou kapab di se yon rezon ki parèt trivyal, men li gen anpil enpòtans li paske se yon rezon ki kapab fè ke gen de moun ki evite ale legliz si li pa konnen ke li nan yon aparans ki totalman swanye. Byen si tout moun ta dwe swanye imaj yo, men sa rive ke se pa chak dimanch, chak jou, chak lè nou al nan sèvis, samdi, dimanch, ou madi, mèkredi, ke aparans nou totalman swanye. Gen de lòt rezon ke nou te ka evoke ki lye avèk de kontèks patikilye. Pa egzanp, rezon sekirite a tou, se yon rezon enpòtan nan kontèks konjonkti ayisyèn aktyèl la. Foto sou rezo sosyal la bay ransèyman sou ki bò ke de moun an patikilye ale legliz san ke moun nan pa, e pa li menm ki te chwazi mete enfòmasyon sa a deyò. Moun nan te konn al legliz e ke se moun ki nan legliz la l ap kotwaye, gen yon relasyon konfyans ki gentan kreye avèk moun sa yo. Men kounye a avèk rezo sosyal yo, dè milye, dè santèn de milye moun kapab gen enfòmasyon sa sou ki bò yon moun an patikilye li ale legliz kounye a. E difizyon an dirèk yo fè kesyon an ankò pi enpòtan, li ransenye yon moun k ap gade live la, entèl, li tèl kote sa nan tèl moman, e gen ase ensidan ki rive nan legliz yo an Ayiti pou nou konnen se yon kesyon ki enpòtan. Videyo sa ban m okazyon pou m tou pale avèk moun ki nan depatman medya nan legliz yo sou de pratik ke yo te kapab fè atansyon avè yo. Youn ladann se diskresyon yo dwe fè prèv pandan ke y ap egzèse sa y ap fè a. Sa vle di limite deplasman yo e fè de deplasman ki pa deranje moun yo. Gen de deplasman lateral nan sèvis la ki deranje lè w pase devan chè a, gen de deplasman nan mitan ale a ki santral la ki ap deranje souvan tou, sitou ke lè w ap salye moun ki gade w paske ou vin anfas moun yo. E sa enpòtan menm nan aparans yo tou. Jeneralman sa ki rekòmande menm nan milye spektak lè ke ou ap ede nan teknik la, se de teni ki sonb, souvan an nwa, yon fason pou pa yon distraksyon pou moun ki nan asanble a. Alò n ap pale de koulè, men distraksyon an ka vini nan kisa teni an ye, nan ki mòd teni an ye tou, de fantezi ki kapab gen ladann, tout sa yo pou ta dwe pou evite. Alòs, m pa IMC, Agence de Conseil en Image, men m fè ti parantèz sa sou teni an, paske se yon aspè enpòtan nan moun ki nan medya yo ki konn yon distraksyon pou moun ki ap swiv yo. Men youn nan pwen pi enpòtan pa rapò avèk moun ki nan medya yo, sitou fotograf yo, se itilizasyon flash yo. Se yon bagay ki trè distreyan pou moun ki nan asanble a, ki nan yon moman ke l ap priye e ke li santi yon flash pati, e sa retire l de koneksyon sa ke li te genyen nan moman an. Kidonk, itilizasyon flash nan kamera pandan w ap fè foto nan moun ki nan legliz yo se yon bagay ki ta dwe entèdi. Nou te pale deja de foto minè yo, gen anpil nan legliz yo ki menm fè foto nan tanp dèzanfan, nan sal pou timoun yo e mete sou rezo sosyal yo, san pa menm gen paran akote pou moun k ap gade a ta konprann ke paran yo otorize ke yo te fè foto sa. Sa se yon lòt bagay ki entèdi pou fè foto timoun ki nan asanble a pou mete l sou rezo sosyal. Kounye a nou pale de sa moun pa dwe fè, ann nou eseye bay yon rekòmandasyon, sa nou panse ki ta ka rezoud pwoblèm sa. Youn nan mwayen nou panse ki ta rezoud pwoblèm nan, se idantifye de espas nan mitan asanble a nan premye ranje yo, nan de ou twa premyè ranje yo, kote ke fotograf yo, kameramann yo, ki jeneralman nan ekstremite yo, kapab filme moun ki chita la yo. Se de espas ki t ap klèman idantifyab vizyèlman, petèt koulè chèz la, petèt de ti kòd ki limite yo, ke tout moun ki nan mitan espas sa a, yo konnen ke sa vle di ke yo bay yon akò tasit ke fotograf la ap fè foto yo, oubyen ke kameramann nan ka pran yo lè l ap chèche entèraksyon avèk moun ki ap dirije yo pami asanble a. Men sa vle di tou ke fotograf ou kameramann yo p ap pran imaj moun ki lòt kote, moun sa yo yo konnen yo kapab ale la safe avèk teni 6 sou 10 ou, oubyen w ka lib pou eksprime w jan w vle nan espas sa yo. Nou sot pale de fotograf legliz yo avèk kameramann legliz yo, byen si sa m ap di a tout moun ki ale legliz, ki gen kamera, ki gen telefòn konsène pa menm prensip ke nou sot di la yo. Prensip diskresyon, prensip respè entimite lòt moun yo, pou pa pran imaj yo nenpòt jan mete sou rezo sosyal san konsantman yo. Yon altènativ ke kèk legliz fè, men li pa rezoud pwoblèm nan, kote ke nan legliz la yo tou mete ke la nou fè foto moun yo, men sa pa rezoud pwoblèm nan paske li rete yon kontrent pou moun nan vini, l oblije dakò pou foto l pase oubyen l oblije al lakay li. Kidonk, angle mò anndan legliz la kote ke foto ka fèt la, pou nou menm se rekòmandasyon ki ta pi apwopriye a. Èske w dakò ak rekòmandasyon nou an? Si w dakò, pataje videyo a ke lòt legliz kapab jwenn li. Si w gen rekòmandasyon ki pi bon, pa neglije fè li nan kòmantè, mwen menm m ap pwofite kòmante rekòmandasyon ou a e lòt moun yo ka pwofite de li. A byento pou lòt refleksyon a lòt rekòmandasyon sou kijan legliz ka pi byen itilize rezo sosyal yo pou akonpli misyon ke yo genyen an.